Pèp ayisyen, pwoblèm nou anpil. Sa pral konplike pou nou. Sa k ap pase la a, li pa anyen devan sa k gen pou rive. Men Bondye ap delivre Ayiti. Bondye ap delivre Ayiti, li p ap kite l peri nèt. Men sa k ap rive la yo, sa yo pa anyen. E delivrans Ayiti p ap fèt a tout moun tou. Gen anpil moun Ayiti ap delivre, l ap kite yo dèyè. Mwen pral ba ou. Mwen salye chak grenn moun ki pral resevwa videyo sa a e ki pral gade nou e k ap tande nou avèk atantivman. Bondye beni w. Nou se Salmis Dèdè. Ayiti pral pran anpil chòk. Ayiti pral depafini. Men pa okipe nou de 2 nasyon sa yo k ap fè atantiv, k ap tante yo pou yo okipe Ayiti, pou yo ta pran Ayiti, pou yo mete nou soumèt anba yo. Sa p ap reyalize paske kontwòl peyi Dayiti nan men Bondye. Youn p ap isit, ni Sendomeng, ni Etazini. Menm Kore t ap fè mouvman. Yo te mèt mete ansanm avèk nèg po wouj sa yo ki kenbe peyi a an otaj, yo p ap kapab paske kontwòl peyi a nan men Bondye. Prete m atansyon. Moun k ap pale a se yon pechè e se yon Ayisyen. Se menm jan ou wè Bondye te chwazi Moyiz pou l te dirije yon pèp pou li. Byenke Moyiz te sakrifye l anpil pou pèp la, li kòmanse batay depi ann Ejip, mennen gwo konba ansanm avèk Farawon an, li menm avèk Arawon. Akoz de Moyiz, Bondye arive pete fyèl tout premye pitit gason chak grenn fanmi ann Ejip e premye pitit mal bèt nan bèt ke yo te genyen. Enben, Moyiz pa t rive Kanaran. Moyiz t ap gade Kanaran, men l pa t antre. Arawon pa t antre Kanaran. Gen anpil moun Ayiti ap delivre, y ap gade Ayiti k ap delivre, y ap vi delivrans Ayiti, men Ayiti p ap delivre ansanm avè yo. Anpil Ayisyen. Y ap gade delivrans Ayiti, Ayiti ap delivre devan de tou je yo, men se wè y ap wè delivrans Ayiti, se tande y ap tande l. Jan de moun sa yo make m te di nou sa. Paske anpil moun ki pran TikTok pou yo vann kò yo, griyen dèryè yo nan figi moun jan yo vle. Fè sa yo vle. On pèp ap soufri, ou menm sa w gen pou fè ret san pantalèt ap gouye nan figi moun antanke yon Ayisyèn, ap vann tout vye imaj. Ou rive nan yon lòt peyi w ap tiye frè w ak sè w la. Pe enpòt sa ke l te fè w la, ou pa sipoze ap tiye l, ap detwi. Ou konprann? Eta peyi w ye la, sa ke peyi w ap andire. E pa jan de imaj sa yo pou w ap vann sou rezo sosyal yo. Ou di mwen sou rezo sosyo. Eta peyi w ye la, se pa reyaksyon sa pou ta bay tout jounen w ap griyen dan w sou TikTok. Ou pran kri pèp la. Anpil nan nou m wè nou pran kri pèp la pou nou fè l fè blag funny. Anpil moun ki sou menm liy ansanm avèk ou tou anpil inyorans. Anpil moun ki pa gen lespri ki pa panse tanke moun ki gen lespri milèt. Y ap kòmante anba videyo sa yo pou y ap griyen dan yo. Pou yo pran kri pèp la, pou yo ap ri avè l. Moun sa yo se wè y ap wè delivrans Ayiti, Ayiti p ap delivre avè yo. E, kopye sa byen, note l byen, kapte l nan lespri w, Ayiti ap delivre, li p ap delivre a tout Ayisyen. Gen de moun se wè y ap wè delivrans Ayiti, yo p ap rejwi l. Menm jan Moyiz te t ap gade Kanaran, men malerezman, li pa t antre Kanaran. Pèp la te al nan siwo avèk myèl ki t ap koule a, lèt avèk myèl ki t ap koule a. Men, Moyiz, malgre soufri l te soufri, se Jozye ki te antre avèk pèp la. Se li menm ki te antre Kanaran ak pèp la. Men Moyiz pa t rive. Se wè l te wè Kanaran. Ou ka sezi wè, ou renmen Ayiti. Ou vle pou Ayiti ta chanje. Ou pral jwi, ou pral wè delivrans Ayiti men ou pap jwi delivrans lan. M ap di w byen, mwen konnen gen anpil nan nou ki nan dyaspora, menm ke nou pap vi sa k ap pase ann Ayiti an fizikman, ann espri, moralman palan, n ap soufri. Menm jan avè m, e pa mwen sèlman moun ki konsa. Moun ki sou menm liy ansanm avèk mwen yo. Gen moun ki malad menm jan avè m. Paske, m ap di w byen, Menm ke m ap viv nan yon lòt peyi, men 50% nan mwen menm, an espri, moral mwen ap soufri pou sa k ap pase a. De rezon ki koz sa. Tout moun ki sou menm liy avèk yo, avè m yo, m di sa pou yo tou. Paske m konnen gen anpil moun ki konsa. De rezon ki fè ke mwen menm m ap soufri sa ke k ap pase an Ayiti a tou. Premyèman, mwen gen fanmi m. E dezyèmman, mwen renmen peyi m. Pa gon kote ke m ka plis alèz ke lakay mwen. Men anpil nan nou, nou wè nou gon bout kay, kay vwazen an, nou ka manje. Nou gon bout machin. Nou panse nou fin rive? Ay, Ayiti ap delivre, men anpil nan nou, nou p ap jwi delivrans Ayiti. Nenpòt moun k ap jwenn videyo sa a, kapte l kenbe nan lespri l, kenbe l byen nan lespri l. Pa bliye l. Menm jan w wè Moyiz pa t rantre Kanaran, gen anpil nan nou ki p ap rantre nan delivrans Ayiti a. E Ayiti ap delivre. E sa k ap pase a pa anyen. M pa vin pou m denigre moun non. M pa rekonèt Ariel Henry ni an pent ni an penti. M pa kont pèp la tou k ap manifeste a, l ap revandike dwa l. Men ou pa wè jan Ariel Henry, kòman n rele a, ap pale. Menm non l mwen m pa konnen tèlman pou m di w m pa rekonèt moun nan ni an pent ni an penti. Ou konprann? M pa janm konn al bese tèt devan otorite an Ayiti, m toujou, Bondye toujou fè m gras, li ouvri pòt ban mwen, nou redi pou nou jwenn pen kotidyen lan. Otorite pa konn bezwen m an Ayiti, men mwen renmen Ayiti. Pa gon kote ke m ka plis alèz ke Ayiti. Ou pa wè jan Ariel Henry ap pale, tankou yon moun ki pa menm gen nanm, tankou yon moun ki pa menm konn sa l ap fè a. Tankou yon moun ki pa gen langaj pou l responsab anyen. Iresponsab, depi sou langaj Ariel, sou fason l ou gentan wè son iresponsabilite. Ariel te ka nik leve la l di men pouvwa wi. Tout bagay sa yo gentan depi o kòmansman wi, men Bondye fè Ariel kenbe tèt, menm jan li te fè Farawon an kenbe tèt avèk Moyiz, lè Moyiz te vle al a pèp la. E Bondye menm wi ki te fè Farawon an kenbe tèt avèk li. Al met tèt ou nan Bib la. Pran, pran, al li chèche nan Egzòd. W ap wè l. M pa vin pou m refere pèsòn tou. Fòk ou met tèt ou nan Bib la tou. Bondye te fè Farawon kenbe tèt avèk Moyiz. Pou l pa t kite pèp la ale, pou l te ka fè sa ke l bezwen fè a. Ou wè Ariel, menm ke nou manifeste, tèt ou wè l kenbe a Bondye ap fè l kenbe tèt menm sa ki pou fèt la pou l fèt epi pou Ayiti delivre. Yon Ayisyen, mwen anpil nan nou ap pale, n ap fè videyo, mwen pakèt videyo. M wè videyo anpil moun ki pale, mwen egzamine sa moun yo di. Mwen pakèt moun, m swiv plizyè moun sou rezo sosyo. Wi, mwen swiv plizyè moun. Men, ou wè tout sa w ap di yo, youn p ap ebranle Bondye. Bondye li menm se sa k nan plan l nan. Sa k nan tèt li a, se li l ap fè. Bondye bezwen sa k rive a rive epi pou Ayiti ka delivre. Nou pyès, yon grenn Ayisyen nan dyaspora pa fè kè sote. Men kesyon m pou ou menm ki nan dyaspora, èske w renmen Ayiti? M di w sa deja, anpil moun k ap fè yon pakèt tentennad sou rezo sosyal la, yo p ap jwi delivrans Ayiti e y ap wè l a de tou je yo, menm jan Moyiz t ap gade Kanaran, y ap gade delivrans Ayiti e yo p ap patisipe ladan l, yo p ap antre nan delivrans Ayiti. E mwen k di w sa. Pa fè kè kase. Menm ke Sendomeng ta vle okipe nou, menm ke Etazini ap fè sa pou l fè, tout ap wont paske kontwòl peyi a nan men Bondye. E Bondye ki te itilize wa Nebikadneza wi. M pale w de Babilòn. Kote w jwenn wa Nebikadneza, ou jwenn Babilòn. Bondye te itilize l, li te fè l menm tanp li a, wi, li te renmen anpil kay kote Bondye rete, li te fè Nebikadneza fè yo met dife ladan l, boule l, pran veso ki te anndan l, lòt bagay, bagay yo konn fonksyone pou Bondye. Ti grenn ki te rete a fè mache sou pèp la, pe touye yon pakèt. M di w sa poko anyen devan sa Ayiti pral pran. Si w jwenn videyo a, ou mèt kenbe l. Te mèt se 5 moun ki jwenn li na tande l, na wè sa. Aprè sa, ou pè yo kraze tanp lan. Aprè ou pè kèk ti grenn ki te rete nan peyi Izrayèl, ou pè Bondye fè yo pran yo. Li fè Nebikadneza pran al avè l Babilòn. Sa w konn Bondye pral fè aprè? Ou pè ti grenn sa yo ki te nan men Nebikadneza a, li pral fè tout fason, tout sa k depann de li pou l fè yo antre Jerizalèm pou l vin refonde pèp li a epi l balayize Babilòn. A tout Nebikadneza. Li fè Nebikadneza fè konbyen mwa ap manje zèb, ripe zèb tanke bourik. Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bondye te fè sa pou Izrayèl paske Izrayèl se premye pèp chwazi. Di w poukisa Bondye gen plan sa pou Ayiti, paske Ayiti se yon dezyèm pèp chwazi. Menm ou menm ou pral etone tande mon ami. Ou menm ki gen pou w jwi delivrans Ayiti a w ap etone. W ap sezi. W ap etone. Kontantman ka menm fè w fou si w pa kenbe tèt ou. Men gen anpil moun se tou kalalo je yo k ap wè delivrans Ayiti. Y ap gade l konsa men yo p ap ka antre ladan l. Nou fè twòp tenten sou rezo sosyo. Pèp Izrayèl la, lè w wè pèp la te nan sitiyasyon sa, te fin depafini konsa, ou pa konn sa yo te fè? Yo pran sak, yo abiye an sak, yo met sak sou yo, epi yo pran sann dife, yo benyen tout tèt yo nèt. Ti tou je yo wè k ap parèt. Figi yo fennen, yo lage kò yo fas anba. Bondye wè pèn yo. Yo pa t ap mache fè tenten sou rezo sosyo. Se sa k fè tout pèp la te vin rejwi ansanm. Men nou menm tout Ayisyen nou pa gen pou n rejwi ansanm. Make sa, tout sa k gen pou rejwi ap rejwi nan nouvèl Ayiti a. Menm Ayiti l p ap ye tou. M pa gen espwa l ap Ayiti paske m kwè ke Bondye pral chanje peyi sa a konplètman. Ni non, ni drapo, Bondye pral chanje tout. Bondye p ap kite ankenn anyen ki gen rapò avèk peyi sa a n ap viv kounye a la. Men, pa fè kè kase. Mwen konnen. Mwen konnen. M pa bezwen di w sou ki bi m vin la pou m fè videyo sa. Tout moun ki malad menm jan avè m yo, menm ke nou p ap vi sa k ap pase ann Ayiti an fizikman, men ann espri e moralman, menm jan avèk mwen, n ap soufri 50 pousan. M ap di w pran kouraj, menm jan mwen menm m pran kouraj. Men gon grenn bagay ou ka fè. E pa priyè k pral fè Bondye fè sa ke l ap fè pou Ayiti a, men priyè w la Bondye ap tann li paske l enpòtan pou ou. Fè yon priyè de padon pou Bondye. Koube di, Senyè mwen mande w padon pou peyi Dayiti. Senyè mwen mande w padon pou pèp ayisyen. Pa al mande Bondye pou l delivre Ayiti. Priyè sa yo ap bloke peyi a pi rèd. O Bondye delivre Ayiti, Ayiti bezwen delivrans, kisa w ap fè, kote w ye? Bondye pa kamarad ou non. Bondye kon disip klas ou l ye. Ou pale twò rèk ak Bondye. Koube avèk obeyisans, ou menm ki ap soufri menm jan avè m an moral e an espri. Mande Bondye padon. Koube pou yon ti moman. Mande l padon pou tèt ou, aprè mande l padon pou peyi Dayiti. Paske Ayiti se yon dezyèm pèp chwazi. Menm 50 pousan nan nasyon ayisyen an pa konn si Ayiti se yon dezyèm pèp chwazi. Bagay ou twouve osi biza ke ou ka twouve sa, menm 50 ayisyen pa konnen si nou se dezyèm pèp chwazi. Yo pa konnen si nou se yon dezyèm pèp chwazi non. Pèp Izrayèl la se premye pèp chwazi, men Ayisyen se dezyèm pèp chwazi. Bondye chwazi de pèp sou latè, yon pèp blanch e yon pèp nwa. Pèp Izrayèl la, Izrayelyen yo avèk Ayisyen. Zanmi m, kesyon m pou ou, èske w renmen Ayiti? Si w renmen Ayiti, ki reyaksyon w le moman an pou kri pèp la? Èske w pran kri pèp la w ap rejwi ladan l? W ap ri? W ap mete sou TikTok pou views? Epi anpil moun menm jan avè w tonbe kòmante, ap griyen dan yo. Paske fi a, li pral joure manman ameriken, li di li pap, non, li pap joure manman ameriken, mari l lòt bò. Li antre nan manman Ariel. Reyalite a se pa antre nan manman Ariel non. Nou tout gen dwa revandike. Manifestasyon, nou ka fè manifestasyon san kraze, san di betiz wi. N ap revandike dwa nou pou Ariel ale. Men ou wè sa a, se pa sa k ap fè Ariel ale. Paske Bondye ap fè Ariel kenbe tèt menm. M pa di yon bagay nan fè nwa non. Nou pa bezwen konn sou ki bi ke m vin di l tou. Sa fè dezyèm fwa. Men Bondye ap fè Ariel kenbe tèt menm jan l te fè Nebikadneza kenbe, menm jan l te fè Farawon kenbe tèt ansanm avèk pèp Izrayèl la avèk Moyiz. Li te fè Farawon kenbe tèt avèk pèp la, avèk Moyiz epi Arawon. Wè tout mirak li te fè, Farawon toujou kenbe tèt, li pa vle kite pèp la ale. Enben, ou pè jiskaske l fin depafini Ejip. E lè a pèp la delivre anba men, ou pè a tout sa yo pran, yo pran cha yo pou yo swiv pèp la, ou pè sa Bondye fè l plonje yo. Gon pakèt nasyon Bondye pral frape poutèt Ayiti. Etazini avèk Sendomeng se de nasyon ke Bondye pral premye frape pou Ayiti. Lòt yo l ap frape yo pa wonte. Men Etazini avèk Sendomeng gon frap y ap pran nan Bondye, nan men Bondye espesyal. Espesyalmente ap akoz de Ayiti. Frap pa yo a ap espesyal, li p ap menm jan. Ok? Se sa m t ap di nou. Swete chak moun ki jwenn videyo sa a, ou va gade l, tande l, e kopye sa ke m di yo. M pa di tout sa ke m di yo bon, men chwazi mo ki bon yo. Epi sa k pa bon yo, rejte yo. Ke Bondye beni w. Se Salmis Dèdè. Mèsi.